Thomas. Thomas. Thomas, sa k pase konsa menm? E pa t konsa w te ye non, chouchou. Wi, depi aprè lanmò manman ak papa m nan, bagay yo pa bon nan menm menm. M ap fè 3 jou san manje. Wè, depi maten m chita la, m pa jwenn anyen. Sa vle di w fè tout tan sa san manje, Thomas? Wi. Kòman w fè? Ou wè jan m sal, e moun ki ban m rad pou m mete. Jan w t ap byen vire, chouchou. A, ou konn bagay yo. Yo touye manman m ak papa m poutèt tè epi men mizè m ap pase kounya. Frè, w gen kòb sou ou? Men non, sister. Chouchou, epi m pa t gen plis kòb ke sa non. M achte yon bagay avè l ou manje. Mèsi, mèsi anpil wi. Depi maten m poko manje non. M pa renmen fason m wè w la ditou, chouchou. A, ou konnen e lavi. M oblije konsa. Ebyen m p ap rete non, m ap deplase. Alò, lòt fwa ou pa gen telefòn. Ebyen oke, dakò. Mèsi anpil wi. Ebyen oke. Dakò. Lavi. Lavi se konsa. Gade lontan m te konn fre tankou yo. Nou pral pati ansanm al manje. Nou pral Dekamewon al trip. Men kounya, kote m ka ale? Gad jan yo fre. Hum. W ap jwenn sa nan lavi a. Lavi a gen revè. Si manman papa m te la, ou kwè m t ap konsa? Jamè! Ey, pitit, m te byen bezwen w. Te kwè avan yè pandan m ap mache, m kwaze yon ti gason nan lari a tou sal, l ap vin rele m, ap vin mande m bagay. Li pa ka rele w? Kòman pou l rele m nan? Ou gon jan, kòman w fè ye konsa? Kòman m ye? Moun nan rele w, ou te sipoze al jwenn li paske w pa konn sa moun nan M al jwenn li, l ap mande m ba, o m te ka, li te ka ti frè m. Sa l gen l pa ta ka ti frè la? E pa moun li ye? Li te ka ti frè m, men li pa ti frè m. Jan gen san k ap koule nan venn ou an, li pa gen san k ap koule nan venn li tou? Oh! Li pa moun? Bon, jiskaprezan m pa di sa non. Tout moun se moun, men tout moun pa menm. Gad eta l, paske gon bòs k ap ede w la. Kòm m pa janm wè bòs sa. Li pa ede m sèlman, e kontwole w. Li ede nou paske li ede nou? Wi. Jan w ap pale la, sa vle di, paske ou wè ou konsa, li menm li gon rad sal sou li a, l ap mache nan la. E li k desann valè l la l mande w, ou pa pi bon ke li non, Ana. Wi, m pi bon pase l. Bòs la pa papa w, li pa manman w non. M pi bon pase l. On bagay li bezwen nan ou, lè l fin pran l, li prale. Enben l fin pran l, mak l ap make nan figi m. Bon m wè. Mwen pa manyen m. Gras a yon bòs k ap fè w konsa. Enben apre sa. Kiyès ankò? Ou rayi moun pou tout bagay. Ou ka rayi m la wi. Ana pou m di w yon bagay. Yo di poze w. Sa k fè w cho la fè w frèt. E pa sa non Ana, e pa paske moun nan pa gen rad pwòp sou li. Non, renmen w renmen l. Wi m te ka renmen l. Lè yon nèg li ye, yon fanm ye, m te ka renmen l. Dayè, e pa, e talè, e pa t on kote w ta prale? Ou pa t di m ou ta pral on kote? E pa fòt ou non. Fòt ou. Fòt bòs la? Non, fòt ou. W ap teze w. Kòm w ap teze w. Ana fò chanje wi Ana. Mwen kòm w ap teze w. Ana renmen w renmen l pase l poko gen lajan ok bon m di w yon bagay e si ta rive yon lè ou vin wè l bòs ou a menm nan l pase anba pye ah m pa pran sa pou yon bòs lè w wè bòs ou pa pran sa pou yon bòs. Poze w kite m pale. Si w wè yon lè li vin pase nan plas bòs ou a, kòman w pral parèt devan l? A ki figi w pral parèt devan l pou w mande l yon bagay? Sa e dòmi w ap dòmi ap reve w menm. Sonje m di w konsa w ap poze w. Tèt chaje. Tounen m nan wout mwen wi. Ou sanble a sa w ap fè a. Vin gate san moun nan. Yo, èske w konn sa k fè m envite w la? Non menn, si w pa di kòman m ap fè konnen? Yo, yon bagay m tande de ou brother. Yo, bagay la fè m mal. Sa l ye la menm? Yo, yon piti nan lari a brother menn. Bon, m di piti men, yon jèn gason menn. Yo, misye pa gen fanmi k ap ede l brother. Tout fanmi misye mouri menn. Yo, misye ap mache sal nan lari a menn. Malgre sa, l pa chwazi lage tèt li nan sa k pa bon brother. Misye di l tcheke w menn pou w ede l. Ou imilye nèg la wi menn. Oh. E m pa sa w vle di la non mwen. Non e pa sa brother, yo ou pa ka di w bòs man. Si nèg la vin chwazi vin kote w, wè l pa parèt a zam sou ou, l pa parèt a bagay sou ou. Si w pale a nèg la yon fason, si w pa ba li, pa ba li menm, men pa imilye moun nan menn. Kèt ban m di w menn. E ou konn kote m soti? Yo, se sa m ap di w la, yo pa ka chwazi imilye moun nan, pa ba l ou fini, jis di moun nan ou p ap kapab. Men lè w fè sa kounya la, si l al se yon lòt moun l al rale zam, l al rale kouto menn, ou p ap santi w koupab? Ey demwazèl m ba l ou silvouplè. Ti gason sa chak lè l wè m nan chemen m pou l ap rele m men mwen. M sonje yon lè m te rele w deja, ou te fè m wont. M ta swete w pa fè m wont ankò. Ban m di w yon pawòl tou. Tankou ou menm, èske e chen fè w kochon ba w tete ki fè w pa gen santiman nan eta sa? Se pa mwen ki ta renmen nan plas kote w wè m ye a la non k ap pede mande w ap fè m wont la. E pa mwen ki ta renmen ladan non, e sitiyasyon wi. Manman m mouri, ou pa konn sa. Ou pa ka vòlè, a boule w. Èske w wè m ka vòlè? M pito mande si m t ap fè, si m t ap vòlè, m ta annik kenbe zam nan men m la, valè moun Tankou k ap. menm, si m te nan plas ou, tankou m t ap tann kou rivyè a desann lage tèt mwen ladan. Ou ta renmen m touye tèt mwen? Non, depi w ap pase mizè, e sa k lavi a. M pa gen pwoblèm jan m ap pase mizè a, m mèt pase mizè konsa. Enben. Men, on lè. E poukisa w oblije chak lè w gen yon deklarasyon pou w ap fè m? Bondye ap di yon mo mwen. M panse w te ka gen konsyans, ou ban m yon ti bagay m manje. Depi maten m chita, chak lè m rele w malonèt ou fè m. Jan w wè m la menm, mwen menm tou m poko manje, m pa bezwen di pou m ta gen kòb m bay moun pou yo manje. Gade jan w fre. Ou pa chak lè Enben, m sanlè pandan m ap pase nan wout la, m wè moun rale zam sou mwen, yo dezabiye mwen, yo pran tout sa k sou mwen. M p ap fè vye zak sa yo, paske depi lè m ap grandi a paran m, manman m pa t janm kite m fè vye bagay sa yo. M te ou menm te kwè m ta pral. Epi lè m nan chemen m pa rele m. Paske lè e deranje ou deranje m. W ale ou pa ban m menm yon goud pou m achte yon marinad pou m manje. M pa gen lajan. Ou pa gen konsyans non. M pa gen kòb pou m bay estil de moun tankou w. Lè m jwe, lè m bay yon moun yon bagay fò w konn m ap jwenn plis. Sak pase bòs la la menm? M pa wè misye. Se banm reta la wi. Bòs mwen. Sa gen? Nou la menm. Sa kap fèt menm? Wi nou koze. Ah ou banm reta papa. E pa w vin tou fache sa w gen la menm? Kite fè m yon kaka la menm. Sak pase? Aji nou gen lajan. Yon nèg ap pase w men kisa pou fè menm. Misye a misye m pa konn si misye yon nèg li jwenn la, yon nèg k ap mal viv menm. Yon ti m te ka di yon ti kokorat menm. Misye ba misye ap pale menm, nèg la misye vin tcheke m fò m te jere misye menm. Monchè, ann kite bagay fache sa tande, mete l de kote. M gen bon nouvèl pou ou. Lage sou mwen non. M gon machandiz pou ou. Monchè, gen bagay wi. Men, sèlman m ta swete w fè atansyon. Paske lapolis dèyè tout bagay. Mwen menm se may mwen m mete ak fè m te pase ansanm avè l. Men kote m kite l la monchè, fò m met bon may pou al dèyè l. Poze w. M fè ti gen sa deja. Bon, m ta swete sa, men atansyon. Ban m di w men. Ou konn bagay sa yo men, m gen moun pou sa men. Men sa w ap fè mwen menm. Jis w ap voye tout done yo ban mwen menm. Kote di la ya pou m al dèyè tout bagay. Men, bòs mwen, m pa ta swete m pa di w non, frè m. Non, men m ap fè kou a aswè pito. Sèlman, m ta swete w byen pase. Men, kijan w ap jere menm? Paske w konn bagay yo gon jan yo fèt. M ka di w, 67 40. 67 40. M ap mete w anlè. Avan w ale. M pa gen likid sou mwen non. Si w al pase mal, m pase mal tou. Ah m di w m pa gen likid. Fò tou fè l yon fwa. Enben ok. Fòm dizon. Solid wi. Yo, e pa sou la menm. Ah, ou konn ba yo deja. Poukisa lè w vin kouche ap dòmi nan kote tou sal konsa menm? Yo, e pa se m bezwen k fè m antre la menm. E pa jan la sal, poukisa lè w vin kouche konsa menm? Lè m chita kote k pwòp, y ap pede pouse m voye dlo sou mwen, yo fè m deplase. E sa k pase, sa k pase menm? Kot rad, kot rad yo menm? E pa pa m chèche rad sou ou menm. Ou annik fin ban m rad yo ale, gon patnè anlè a, misye kenbe m li bat mwen, li ban m kout kou bò kòt mwen, li pran rad yo. An gen jèn gason k konsa? Wi, yon patnè anwo a. Ebyen men li dèyè m vin avè m, nou pou n gou ba m nou bezwen regle avè w menm. Ou pou m al lakay ou a? Ebyen ok. Ebyen leve ann ale. Vin fè isit. E jan m di w la menn, mèsi pou ou, man. Paske si e pa t ou menm, jounen jodi a la, m p ap ba w manti, m t ap toujou ret nan sa m ye a, man. T ap dòmi anba pon, man, nan fatra, ap manje pou 4 jou. M fòse, yo ban m 5 goud pou m achte ti marinad, man. Gade kounye a, jodi a la, ou pran, ou mennen m fè cheve m, ou achte rad pou mwen, man. Yo, m pa wè kisa m te ka fè ankò pou m te ka remèsye w, man. Sèlman sa w fè mwen an, m konnen Bondye ap rekonpanse w sa, man. Paske ou fè anpil pou mwen, man. Yo, bon m di w, m pa fè sa ni pou Bondye, man, ni pou ba. Yo, m jis wè nan nesesite a, e m gen kapasite pou m ede w, m jis fè l. E pou m byen di w, yo, jan m ede w la, ou ede m tou, man. Se sa k fè w ap wè, gen yon pakèt biznis m te gen ki t ap mal mache. Ou wè depi lè m pran w mete w nan biznis yo, kòmsi yo m te ka di w, ou fè yon pakèt bagay ap mache men tou menn, kòmsi yo se pa gen anyen m depanse pou m regrèt menn. Tout sa m depanse m jwenn tout. M ap travay, e dayè ou pa konn kite m vye siy, brother, n ap viv ansanm menn. M te ka di w, m pa t, m pa gen fanmi brother, sèl ti mennaj m te genyen menn, mwen te pou lekòl nan bagay vi avèk bòs a dyaspora tout bagay sa yo menn. M pa t gen fanmi, yo te tounen yon fanmi mwen, yo ede m byen tou menm, yo kidonk, m ap kanpe sa la, brother, m ap kontinye travay, pran tout sa m mete yo, jere tout kòmsi se te pa w te ye. Konn sa m di w la, jere tout, fè sa w gen bezwen ladan l, tout bagay sa yo menm. Epi, bon, te men ou te gen bezwen an, m te fè l. Bon, gade byen, gade kounye la. Bon, m sezi lè m wè w, gade kounye w byen, ou met rad sou ou, gade pil chèn ou, bagay sa yo menm. Yo, sa fè m plezi lè m wè w konsa. Yo, antouka menn wap toujou jwenn sa menn. Wè fanm nan, depi wap bal tout sa li gen bezwen menn, epi fanm sa li pral twonpe w baz. Yo, pa gen nèg sou latè ki ka fin ba w tout sa l bezwen. Yo, fanm pa janm satisfè de anyen. Ou kapab panse wap fè tout sa l gen bezwen pou fè pa vre, lap twonpe w vre. Antouka baz, mwen mèsi w pou tout sa w fè mwen nèt baz. Ah, nou pa gen tout bagay sa. Yo, m pa tap di w sa non. Mwen k bagay pou n al jere la, mwen pral jere la. M pral jere, m ap ba w kout fil, la ou gen telefòn. Bon, ki mirak e pa iPhone m achte? Ah, m pa fin twò renmen iPhone nan menn. Sa k fè yo pa la mache menn? E bon, mwen m pa konnen, bon, m dwe achte telefòn mwen, e dwe achte, pa gen pwoblèm. Men m ap kòl ou kanmenm epi pou m ba w randevou pou n al jere bagay la. Mwen menm sa w pral regle kounye a. Ah ou konnen m pa ka ret nan kay la, m ap fè ti mache pase sitou gen anpil moun yo te konn ap imilye m menn jounen jodi a fò yo wè m menn pou yo wè sa k Thomas la, nan ki nivo Chucky mete m menn. Ou tankou yon papa m mwen la ye jounen jodi a ye. Yo jis konsidere kòmsi nou tankou de frè menn, de nèg, de zanmi, de frè k ap trip. Epi bon, avan w al jere sa w gen pou jere menn, m pral rele yon bagay tousuit la, ou mèt tann mwen m ap rele w epi apresa pou m jwenn ou pou n ale tout sa n gen pou Ebyen m ap poze anndan nan chanm nan menm, m pral jwe yon ti Xbox menn. Ebyen enjoy. W ap rele m? Mwen m ap ba w. Ebyen ok. Monchè pa gen danje. M vrèman renmen jès la. E m kontan paske sa w ap fè w p ap fè l pou ou. E w p ap fè l pou fè moun wè tou. W ap jis fè e misye chwazi ede l se paske ou wè l nan nesesite epi sa w ap fè a tou ou p ap fè l pou moun. Jis sa w ap fè a ou p ap fè l pou jwenn anyen an retou men se Bondye sèlman k ap ede w paske fè byen pa bezwen gade ki tip de moun li ye, kit moun nan te byen, kit li te mal, ou chwazi ede moun ou vle, moun ou kapab. Sa enpòtan anpil. Monchè pandan w di sa, m te gentan fè plan pou bòs sa w ap di a. Sa w ka misye menm? San vou kache misye te bòs mwen li ye. Men jan misye ap jere bagay yo m pa renmen l. Men plan, men ki plan m genyen pou misye. Bon, kòm ou gentan fèl deja frèm ou fèl nèt men gon bagay ki diw pa rann mal pou mal menn ou pat sipoze fè sa ou te sipoze kite misye e misye tap rete lap wèl pi devan. Men gon bagay tou, m jis fè sa paske m wè se misye mouri poul te mouri men arete ap pi bon petèt nan prizon an la pran konsyans la wè sa sal tap fè yo pa bon epi m menm panse li menm ka jwenn gras si tout fwa li konsyan de sal te konn fè yo. Epi gon grenn bagay tou menn. Misye sanble yon nèg kòmsi ki pantan. Misye sanble se kòmsi kòb misye di l genyen an, kòmsi yon nèg ki pa t janm espere. E misye sanble pi mal ke patnè ki te nan lari a menm. Alèz monchè, kòb yo pa kòb misye non men. Ah epi wè bon, misye te bon, si sa w di a mache, dayè misye konnen mwen gen pi bon moun dèyè misye mwen l ap tcheke. E mwen l ap kontakte pou retire l nan prizon. L ap mache baz. E m gen pou m fè misye yon kou sipriz. Wè menm mwen m p ap di ki kou l ap ye, yon kou sipriz l ap ye. M swete ke jou sa ap fèt la, m ap fè w al tann mwen nan tribinal la kot misye a, epi lè m rive ou menm w ap wè sa m gen pou m fè menn. Paske yo, m pa t fè sa pou misye, jan m te alèz a misye. Yo, m te menm machin m te bezwen achte nan men misye menn. Ok. Men lè m vin wè kòmsi yo, misye pa nan kad mwen menn. Misye ap aji tankou moun ki pa t panse si t ap gen kòb. Ou konnen byen moun, byen fanmi, nèg ki pa redi pou gen byen. Alèz monchè. Y ap toujou sote nan bagay sa yo. Epi misye pa fè byen avèk bagay yo non menn. Se jis ale pran plezi, ale nan krèy, bay, ah monchè, se bòdèl, se tout bagay sa yo menn. Epi e pa sa l ye. Kòb la la, m ka konprann. Plezi a bon tou. Men fè byen. Tankou patnè w di m li te rankontre a, li te pouse misye. Choute misye, vwala, nèg la ti malere li ye, li pa gen manman, li pa gen papa. Men pa poutèt sa pou choute l. Bon, si se yon nèg, yon gang li t al dèyè ki te vini rale zam sou l te vin tire l sou kounye a sa w t ap di? Kòb la t ap rete, ou t ap mande kòb la t ap rete. Alèz. Jis fè byen an, li enpòtan anpil. Si toutfwa w wè nèg la se vini l vin mande w, li pa rale zam sou ou, se paske li gen anpil respè pou ou. Depi yon nèg gen kòb frè m, ou p ap fè byen, e kòb ou a p ap itil ou anyen. Anyen. Sa w pral fè avè l? Anyen. E ou pa fè lontan tou. Antouka papa yo, m pap rete twòp menn paske m gen bagay mwen regle lakay la. M te kite misye lakay la, m gen bagay m pral mennen misye fè, m pral mennen misye koupe cheve. Monchè m gen pou m vire tou. Lòt bagay sa, wi, n ap tou depase ansanm. N ap tou depase ansanm. M rele Joggy men m tou wout men èske mesye ap vini vre men depi yè men fason poul pale a misye men m pa kwè misye ap vini men kisa m pral fè men si m koute misye misye ap pa t la nou men. Gade depi yè m poko manje menm. M grangou wi mesye rad ki sou mwen menm pa janm chanje menm. Ki genlè m ka fè la menm? Jan tout kolonè a bon kanmenm. Se nou k ka konpare mwen menm. Patwon, Monchè, sa m tande konsa? Di la mal pase, yo mete m nan prizon men. Monchè, baz, mwen te di w fò w fè atansyon. Ah, tout sa m itilize, monchè, yo fon ka sove sou mwen. Adje men, men kòman w fè sa fè fèt menm? Genlè te gon nèg ki sou kou menm, genlè te gon nèg ki sou kou. Nèg yo pran tout bagay nan menm tèt menm. Pa t gen rezèv menm? Pa t gen rezèv menm pou m ta fè yon bagay pou ou? Menm, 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 nèg yo pran tout bagay nan menm tèt. Nèg yo menm al lakay mwen menm. Nèg yo tire madanm mwen menm. Monchè, bagay la vrèman touche m wi baz. Malgre m fè tout sa k depann de mwen pou sa pa t fèt. Men, m oblije. Men, sa w fè ou pa fè pyès kontak, yo pa ba w pèmisyon pou ou ta rele yon moun deyò pou, tankou patwon, lòt patwon an pou l ta fè yon bagay pou ou menm. Depi premye jou mawon la menn, m rele Chucky menn. Misye moun avè mwen menm, se vin l ap vini. M poko janm ka wè misye menn. Depi misye di w l ap vini, l ap vini. Baz ou mèt pasyante menn. Misye ap vini. Ay misye pa yon move nèg. Malgre. Ou konn gen anpil bagay k ap kale w tou. Paske lajan ou pa t fè byen ansanm avè yo. Yo lage w nan plezi, nan krèy. Malgre e pa sa nou t ap tann. Men se youn nan bagay w ap peye la kounya. Yo men, lapè cho men. Lè w ti mwen m ap dòmi men. Ou konn si w te fè byen, ou panse sa t ap rive? Hein? Fon ti reflechi kounya. Fò sa te rive menn, pou m te ka chèche nou menn. Fò sa te rive alèz. Men m espere si toutfwa ou ta soti la, pou pran konsyans de tèt ou, enpi si toutfwa w ta vin gen posiblite pou ede moun, ou nan plas pou ede moun, fò w fè l. Wi mèt, m ap fè sa kounya. Ya. Men m panse patwon ap vin, ap vin libere w kanmenm. Paske misye pa move nèg, malgre l t ap eseye pale ansanm avè w pou te eseye ranje bagay yo, men se pa sa w te wè pou te fè. Ou wè se pa rele misye mwen menm pou misye vin pi rapid menn. Depi yè m ap kankannen la men misye la cho menn. Enben brother, m pwomèt ou m ap pale a misye e m swete misye ap vin kote w tande. Enben brother, m p ap twò rete ankò non menn. Men m pwomèt ou m ap pale a misye pou misye vin jwenn ou tande. Fè sa mwen. Enben pa gen pwoblèm non. One love frè m. Dakò. Yes. Yo, m te gentan sa pou misye lontan sa. Yo, misye te pouse kò l twòp. Anpil. Men, wè, jodi a la m bay l son leson. Ok. Ou sonje m te di w m te gon sipriz pou ba ou. Yo ba l la pale, ok, m poko vle di w. Ya, ya. Men sipriz la, yo konnen la. Wè patnè sa k ansanm avè m la? Se youn nan nèg, misye te konn maltrete anpil nan lari. Se sou nèg misye ki te nan lari, tout moun te konn l. Se t ap mande, chak lè yo mande misye, misye ap pede imilye nèg la menm kòmsi pede blaze nèg la menm. E de misye w t ap pale m nan? E de misye m t ap pale w. Kounye a m pran misye menn, la ou konnen m gen biznis pou m pale byen menn. Kounye a m pran misye pou m mete misye a pye byen fèm. M renmen sa anpil. E pou m byen di w, si misye pa ka lage misye nan prizon la, mwen p ap ka kite l paske tout kifò tout bagay. I'm sorry. Paske misye konn kòman pou l jwe tout bagay. Mwen se misye ap ede l. Paske misye pa pran mal pou mal. Non, m pa pran. Paske pou kapasite m wè, pou karaktè l, m pa kwè l ap pran mal pou mal. Men sof ke misye merite yon leson. Non, men leson sa pou la, se misye pa pou ba l leson la. Mwen m pa konnen li bagay sa. Paske mwen m jis vin a misye, paske m vle fè jès la, misye te rele m, m te di misye m ap vini, m chwazi vini, m vin a misye pou misye jere tout bagay. Ok, men. M pa vle voye misye pou kont li. Men kisa w gentan fè pou misye la, an palan de avoka tout sa? Non, avoka, nou pa bezwen tout bagay sa yo. Misye se yon nèg ki gen tout pouvwa, misye bay misye yon pakèt pouvwa, misye konn kòman pou l jere tout bagay, nou pa bezwen tout bagay sa yo. M te ka di misye ap pase pou avoka. Non, nou gentan jere tout bagay sa yo, paske m gentan pase pa anba m jere yon kòb menn pou m ka sa, kòmsi n ap lage misye. Ok. Men kanmenm ou pral kot misye. Men an retou nou pap tann anyen nan men patnè a? Nan men misye, non, nou pa bezwen anyen. Si nèg la vle chanje, l ap chanje pou kont li, men nou pa bezwen nèg la anyen menn. Misye pran konsyans a tèt li menn. Kòmsi la, pou l aprann ke lavi a yon boul li ye ou li la pou Aprann viv. Alèz. Alèz. Paske mwen pou m di w, m ap jis mennen misye kote patnè a, m pale avè l, alò sa m lese misye jere dosye l, paske m pa konnen nan dosye sa, mwen m gen bagay pa m m ap regle. Ou regle avè l, men se sa l ye. Ebyen, kot misye ye la? Misye la la wi men. Mwen misye ap bat kò l, m oblije vire la. Ah misye nan nimewo 3 wi. Ebyen, m p ap fè w m ap rive kot misye menm paske m gen bagay m al regle ankò tou menn. Enben, sa ou p ap rive wè misye? Enben sa m pral kot misye dèyè a, paske nou pral lage misye dèyè a, nou p ap kite misye nan. Enben m la, lè w tounen la, n a wè. Enben ok. Yeah, yeah. Yo, bon sa k mete w la menm? Ah, m di menm bagay m pa gen lè m gen kèk moun ki pou fanm mwen pran men polisye yo pran men yo vin fèmen m la menm. Yon ti chen ki tèlman fè cho. Frè, ou konn tout sa k nan may mwen. E paske kòmsi fason w ap sèvi menn, yo pa renmen sèvi a pyès nèg. E gen nèg yo k ap trèt ou kanmenm wi. Men, kòm sa pase, sa pase, nou kite sa. Antouka frè m, m pa bon. M te gen, m potko di w sa menm, m te gentan ba yon nèg jere tout dosye m menm, men epi misye ki vin kote w la frè, pou l jere tout afè w pou ou menm, m te jis m vle prezante w misye menm, aprè sa m ap oblije kite m dèyè la, m ap deplase paske m gen bagay m al regle. Chucky, bòs mwen, si w ka soti la, ou pa regrèt sa non men. M pap soti la menm, m pa gen pyès k ap soti la menm, m pap soti m pa bezwen. M ap prezante, dayè m panse w konn misye deja tou menm. Ou gen dwa wè l pa konn se li menm panse ki pa w ap gentan konnen misye ap pale w de li tou w ap konnen li. Chucky, Yo. Sa jis pa pran okenn pozisyon non. Sa misye ye pou ou? Bon, m panse ke, yo, sa kesyon sa pou mwen, se paske m pa ka reponn kesyon sa pou mwen. Ou oblije mwen kyès? Ou poko di mwen kyès toujou? Yo baz, mèsi anpil menn. Kisa w pral fè pou mwen menm? Mèsi menn. Sa vle di menn, se ou pral libere m tande. Yeah, mwen menm menm baz. Yo, Dezaki, èske w ka ban m ki valè fwa kòmsi ou imilye misye nan lari a? Ok, kite sa menn. Men misye mal anpil menn. M pa te panse sa te ka rive. Ou pa fè m mal baz. M sonje on lè misye di m konsa, li mande w 10 goud. Ou joure l byen joure. Yo, m sonje on lè menn, misye di m li mande w 10 goud nan lari a pou l al manje. Misye di se pa de bagay ou pa di, brother, ou blaze nèg la. Kounya la, mande l konbyen kòb l ap peye la menn pou l retire w kote w ye a kounya jodi a. Fò w ta aprann sa yo menn. M te toujou sa e mwen toujou konn ap di w frè m, depi w gen kòb, ou pap fè jès avè l, ou pap sèvi avè l, ou pa gen kòb vre menn. Depi w ap manje kòb pou kont ou, kòmsi w ap bay envesti kòb, kòmsi pase kòb ou mal, w ap envesti kòb ou pap bay fè biznis menn, ede moun menn, ou pa gen kòb vre, ou pa bòs vre menn. Men men, m pa t panse sa te ka rive tou non menn. Tande, m te konn di w mete m lekòl menn. Moun avè mwen baz. Gade m menn. Mèsi menn, mèsi. M pa gen pwoblèm toujou. Yeah, yeah, m pa gen pwoblèm menn. Men kite sa menn. M vle w pran konfyans nan tèt ou menn. Men ti nèg la mesye. Yo, antouka menm yo, Thomas kòm m te gentan jere tout bagay, m ap pase al siyen bagay la pou bay misye pou ka bay rès kòb la, aprè sa pou ka voye dèyè misye la. Paske tout bagay. Swa voye dèyè m pral retounen, m pral. M pral kot jij la epi aprè sa m siyen tout bagay yo pou m ka lage misye. M pa retounen, m ap lage. Yo di pa pral nan Mèsi anpil mesye. Mèsi anpil mèsi. Mèsi pou kouraj ou menn. Yeah, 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 baz. M pa te pou ta maltrete w menn. Sispann kriye menn, sispann kriye menn. W ap libere jodi a, tande menn. Mèsi. Antouka menn, ou ta sipoze chita pou w reflechi menn. Paske, fò w konprann, lavi a yon boul li ye, boule l ap boule, tande baz. Antouka menn, m pral jere tout bagay pou ou laba menn. M panse jodi a w ap libere menn. M ap vin kote w. M ap tann ou menn. Yeah. Men m pa kote non, m al regle yon bagay pou manman m. Se yon vizit m te vin ba ou. Ou jis ban m yon vizit doktè, pa vre? Ben wi, m pa ka rete. Ki moun ap wè la? M pa konnen. Pa voye ban m. Vin di m non cheri, pa ka di m. Pran leson pa bo l. Mesye dam, bonjou. Bye bye. Gade sitiyasyon. Yo, m sot jere tout bagay menn. Chèf la vin lage w menn, nou lib menn. Ebyen ok menn. Mèsi ankò. Yo, m ap tann ou menn. Dakò. Chèf mwen! Bon depi avè m te bezwen w paske m gon bagay pou m pale avè w. Apwopo de relasyon m ansanm avè w, yo m wè l pap sa pa relasyon sa pa fè sans ankò nou pa m pap fòse m pap fòse okenn relasyon mache. Kòman sa? Bon paske daprè sa m tande menn m konnen yo ou kite zanmi pran tèt ou nan bay al jwenn bòs, bay rekrè, tout bagay sa yo menn, e bagay sa yo pa nan sans mwen ankò. Bon baby, dat m ansanm avè w epi kounye a w ap pran pawòl nan men moun? Non, pa pran pawòl nan men moun, bon menm moun nan konfime m li menm. Epi m te gentan santi sa nan ou tou, dènyèman ou te gentan ap mal vire avè m. Epi bon, m vin gen bagay lòt bagay pou m regle tou. M oblije p ap ka jere relasyon paske m pral pa stab tou men li p ap bon, li p ap nan avantaj mwen. Bon, kòm si e konsa w vle l, m ap oblije. M ap oblije kanpe men paske m p ap ka kontinye. Ben ok. Bon e sa m te gen pou m te di w mwen menm m p ap rete paske m gon bagay m pral regle la e tan sa m te gen pou m te ba ou sèlman m te jis di w sa paske m pa ka chita ankò paske m plen bagay pou m regle nan moman an la. Ebyen m ap tou ale tou wi. Ben n ap gentan n ap pale yon lòt lè. Ben ok.